Jodi a mwen pral montre nou kòman ou kapab telechaje oubyen pran nenpòt videyo ki sou Facebook san ke ou pa bezwen enstale okenn aplikasyon. Tou senpleman, zanmi, konsève espas ki sou telefòn ou an. Nou pral antre nan Facebook pou n kapab telechaje videyo ke nou vle a. M pral antre nan paj Facebook mwen an ki se Boule Lajwa. La nou kapab wè nou bèl e byen nan paj Facebook mwen an. So, kisa m pral fè kounye a la? Mwen pral chèche yon videyo ke m te pibliye deja sou paj la. Mwen pral montre nou kòman mwen pral telechaje l trè fasilman. La, m rive la. So, videyo sa se te yon videyo Guerrier. Lè n gade sou tèt videyo sa, li gen 3 ti pwen la, 3 ti pwen sou tèt li. 3 ti pwen. Enben, m klike sou li. Lè m gade anba, m wè l make copiar enlace. Sa vle di kopye link videyo a. M kopye l, m klike sou li. Sa vle di, videyo a gentan kopye. Link lan, m genyen l. Ok, kounye a la, kisa m pral fè? M pral sou Google Chrome kounye a la. Google, la, m louvri Google la. Kounye a la, mwen pral ekri fbdown.net. La, nou gentan wè l moute. M just voye l ale. M kapab, la, paj la gentan chaje kòrèkteman. Kisa m pral fè? Tou senpleman, m pral kole link lan la. So, la, m kole link videyo a la. Kounye a la, m klike la sou telechaje. So, lè m fin te, ok, la, li fin chaje trè rapidman. Lè n gade yo, men videyo a, ansanm avèk de tip de fòma yo ba w pou kapab telechaje l. Ou menm, si ke ou deside pran l an HD oubyen an 4000, sa se ou. So, li vrèman senp e li vrèman fasil. Apre lè nou fin fè sa, nou menm, nou kapab klike sou yonn nan yo, sou yonn nan fòma sa yo, epi depi nou fin klike, videyo a ap start pou l kapab telechaje oubyen pou l kapab enstale sou telefòn nou. Se vrèman senp. Kòm bonjou. Sa vle di ou menm, ou ka pran nenpòt videyo sou Facebook. Antouka, li vrèman senp. M pa bezwen klike sou li, nou deja wè ki. So, jan nou sot gade la, nou wè kòman m fè tout bagay yo. Li vrèman fasil e li vrèman senp. Nou kapab telechaje nenpòt videyo ke ou vle sou Facebook. Ou kapab pran nenpòt. So, antouka, bòn chans.